kò ou fè m ap mache la, mari m ki pwòp pou m pran moto pitit, e pa de mache m mache men kòman w ye menm? Ou konnen m la, m anfòm, e ou menm? M la wi kòkòt, sa w regle, ou pa manke pa bèl manman. Ah, ou konnen an e menm pitit. Papa, jan bagay sa ye la, e mennaj la, kòman l ye menm? Yo, sa, ah men, bagay konsa nou menm nan, se pa nèg yo, nèg koze yo, sa gen pou yo. Ah, mizè nèg ap pase nan site nou, pa janm gen pa gen ti fanm nou menm. Sa w di konsa nèg, yo men, mizè k ap pase, maestro, si m pa t deklare maestro, konn sa m t ap fè nou. Wi vre menm. Konnen m pa fenn bon ti fanm la menm. Sa k genyen, ou pa konn manzè menm? Manzè menm ki nan rete menm, sa k genyen menm, mete m sou radyo non menm. Ah, ou konnen, ou konnen mwen menm ti fanm nan, m ap fè w konn tout bagay k ap pase. Kiyès sa menm? M ka konn moun nan monchè. Oh, se pou konnen, ou byen konnen l frè. Ou konnen manzè serye byen monchè. Ah mennaj pitit, men ki bagay mennaj sa? Nèg yo sou bay mwen tire deyò, ou konnen si youn k ap koze avè m, m poko reponn li non. Sa menm pitit ou pa konnen, ou konnen bagay yo ye, fò fè ti mennaj, konnen bagay yo ye. Mwen menm pitit m rete pou kont mwen, m pa bezwen nèg kounye a la menm. M rete pou kont mwen ak pitit mwen epi m poze cheri. Mwen sa l ye. E kòman, ki wout w ap fè la menm? N ap kontinye? An, ou prale? Ebyen kòt kilè n ap wè la? A, m pa konnen kilè n ap wè. Ebyen m ap rele w? Dakò. Ebyen ok kòkòt. M te byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ok cheri. Okontrè menm, ou konnen menm m ap bezwen w menm. M ap vrèman bezwen w menm paske gen de bagay pou ou menm ki ka ede m. Kisa menm m ap fè a menm? Mete m sou kou pou m ka jere sa menm. A, ou konnen menm, m bezwen ekri manzè yon lèt. Ou konnen fò m jwenn ansanm avè w menm, ou konnen nèg pa fè anpil tan lekòl. Ebyen ou deja anlè monchè, ou pa menm bezwen di m sa menm, ou mèt rive sou mwen menm. Mwen m di w la, èske ou gen tout mwayen pou n fè sa deja menm? A monchè, ou konnen monchè, m mache tou kòrèk menm. E ou m te bezwen pou m te fè sa monchè frè. M mache tou kòrèk menm. Oh ebyen monchè, kòm pa gen kote pou m ekri la monchè, m ba l yon kout fil telefòn t ap bon pou m ka voye w anlè monchè. Sa trè bon pou mwen wi frè pam. Alèz monchè, yon fwa epi ann monte non frè. N al lakay la menm.